Wow, wow. Ti Baby, Ti Baby. Bonswa tout moun, bonjou, sa depan de kilè wap gade videyo a. Si se premye fwa wap gade, byenveni nan chanèl Sendy. Si se pa premye fwa, mèsi paske w tounen nan chanèl Koupann avèk Sendy. Ok, mwen gen yon pe bon deal pou nou pou semèn nan, map moutre nou yon pe bagay ke nou ka achte nan Dollar General samdi si Dye vle ki ap 13 mas 2021. Ok, premye bagay nou ap pran se yonn nan sa yo ki koute 2 dola 95 cents, gon 2 dola koupann ki ap mache pou li ki ap vin 95 cents. Ok, on lòt bagay nou ka achte se yonn nan grenn sa yo, gon 1 dola koupann ki ap sòti ladann li pou 2 dola, 1 dola koupann ap sòti. Ok, Fruit Breeze sa yo, 3 dola pou chak grenn nan. Nou gen yon koupann ki 3 dola, lè w achte 2, ki ap sòti pou 2 a. Nou gen katinèl sa ki 5 dola. Ok, li gen 12 grenn papye ladan. Nou gen 1 dola koupann ki ap sòti ladan. Ok, n ap fè deal sa samdi si Dye vle, paske samdi si Dye vle, Dollar General ban nou yon 5 dola nou ka itilize samdi sèlman. Kounye a, n ap achte yonn nan sa yo ki 5 dola. Ok, nou gen yon koupann ki 3 dola ki ap sòti ladan nan app la. Tout koupann sa yo nan app la. Ok, ou pa bezwen papye koupann pou Dollar General. Ok, yon lòt bagay nou gen, nou gen 3 diferan koupann nan app la pou sa yo. Ok, 3 diferan. Premye a se 3 dola lè w achte 2. Yonn se 1 dola pou pa gason an. Lòt la se 1 dola pou okenn grenn Vaseline lotion an. Kounye a, Dollar General ap retire 2 dola automatically lè w depanse 8 dola nan Vaseline, Suave, Tresemme and Cares. Ok, so, yon lòt bagay n ap achte, se yonn nan sa yo ki 3 dola 30 cents, ok? 3 dola 30 cents, nou gon 3 dola koupann pou li ki ap sòti. So, l ap vin 30 cents. Ok, se sa sèlman, m pral montre nou kijan nou ka fè deal. De fason w ka fè deal yo. Ok? So, premye senaryo nou, l ap 10 dola 20 cents avan tout koupann yo sòti, ok? So, 2 dola, Tide la se pou 2 dola 95, katinèl la se 5 dola, cake reze a se 3 dola 25, Vaseline yo se 3 dola 50 pou chak grenn nan. Febreze yo se 3 dola pou chak grenn nan. So l ap vin koute nou 31 dola avèk 20 cents. Apre 2 dola pou, 2 dola pou Tide la ap sòti, 1 dola pou katinèl la, 3 dola pou bake reze a, 7 dola sòti pou Vaseline nan, 3 dola sòti pou Febreze la. L ap vin koute 10 dola 20 cents. So, yon lòt fason ou ka fè l se konsa, ok? Avan tax, tout sa yo ap vin koute nou 25 dola avèk 10 cents, ok? 5 dola pou katinèl la, twalèt papye a, 2 dola 95 cents pou Tide la, 3 dola pou razor a, 6 dola pou Febreze yo, 1 dola 60 pou puff tissue a, 4 dola 50 pou extra a, 2 dola pou Gain soap la. Ok, apre tout coupon sòti, L ap vin 8 dola 35 cents. 8 dola 35 cents pou tout sa yo. So, tout sa yo ou ka jwenn yo samdi si Dye vle. Make sure download app la, make sure voye coupon yo sou telefòn ou. M pral montre w yon fason ou ka tcheke si w gen coupon yo nan app ou, ou make sure li clip pou pwodui a vre. Ou pral nan app la, w ap peze sa. W ap peze sa. What's going on? Ou sa ou just ale nan list. Ou peze sa. Kounye a ou scan li. Ou make sure, hold for me. Ou make sure ou gen coupon nan pou li, wè. Men coupon nan ki mache ansanm avè l la. 1 dola. Ok? Pou sa, ou peze sa konsa. What? Where am I? Ou peze sa konsa. Ou scan sa. L ap di w ki pri l te ye. Li te 4 dola 50. Kounye a l ap vin 3 dola 50 paske ou gen coupon ki ap sòti ladan. Ok? Coupon sa ap sòti pou li. Ok? Se konsa ou ka tcheke nan app ou. App la sanble konsa. Coupon ou gen yo, yo la. Sa w gentan save yo, ou peze save. Kounye a w ap wè tout coupon ou gen sou kat ou, sou nimewo telefòn ou. So, depi w fin pran sa w gen bezwen yo, ou make sure coupon yo nan app la, ou just al nan register a, yo scan tout bagay, ou mete nimewo telefòn ou, tout coupon yo sòti, ou peye, apre sa ou ale lakay ou. Ok? So, samdi si Dye vle, m ap wè nou nan Dollar General. Pa bliye pou subscribe nan channel la, pa bliye pou like videyo a, pa bliye pou pataje videyo a. On lòt fwa ankò. Au revoir. M bay moutre nou kijan nou ka itilize app la. Wè nan CVS. Ou ale nan Deals and Rewards. Kounye a ou peze scan nan. Ou scan sa. Ou scan li konsa. L ap moutre w ki coupon ou gen pou li. So, ou wè 4 dola. Lè w achte 2, y ap retire 4 dola ladan. So, 2 ap vin pou 3 dola. Ok? E konsa ou ka itilize coupon yo. Ok? Men coupon ki pou lòt shampoo a, L'Oréal la, retire 2 dola. Si w vle ou ka prete on lòt nan coupon.com, so ou ka vin gen 4 dola ki sòti ladan. Ok? So nou pral nan check out, pou nou pral wè kijan sa pase. Lè m rive, m ap esplike nou sa pase, pou konbyen nou vin depanse, pou konbyen chak grenn bagay vin ye. On ti talè. So, men tout bagay m ap achte. Men tout sa ki nan cart mwen. Lè fini, m ap itilize coupon sa yo sèlman. Ok? Ou pa oblije itilize coupon sa yo, si w pa genyen yo, si w pa ka jwenn kote pou prente yo. W ap still jwenn yon bon deal. Li just ap on 3 dola an plis ke m ap peye. Ok? Not yet, but I did order my stuff to build my weight room in my garage. So hopefully by April I have my weight room up and running. Think about trying to build a, what we got? We got a garage. We might think about trying to rent a garage. That'll be all mine. It's okay if you don't scan, because I have it in the app too. 17.93 is the total. Yeah, so since we only have one car, the car's gonna go on one side. Wow, wow, wow.